Le président Jovenel Moïse, dans le cadre de l'un de ses discours, a eu à dire, e nou mèt al tande l paske l disponib sou tout YouTube, sou tout rezo sosyo. Lè l t ap pale de kesyon kontra ke l koupe yo. Li di, Mwen foure men m nan dyakout djaka. Mwen foure men m nan dyakout Papa Letènèl. Tande byen, madanm, mesye. Mwen foure men m nan dyakout djaka. Mwen foure men m nan dyakout Papa Letènèl. Mwen koupe dè kontra. Mwen kwaze yon koulèv sèt tèt. Mwen koupe kat tèt. Kontra ke m koupe yo, m koupe yo, m koupe yo nèt. Nèt. Yo pa gen dwa janm regenyen kontra sa ankò nan peyi a. Epi l di, ti rès la, se pou pèp la. E nan sèt kontra yo, nan sèt kontra l koupe yo, e w ap poze tèt ou kesyon, twa lòt kontra, ki lòt twa lòt kontra yo ye? Aben, Esaïe César. Lè Jovenel Moïse di, madanm, mesye, isi, Maten Deba! Esaïe César, Pierre Martin Natout, Josué Lexidor, lè Jovenel Moïse di, ti rès la se pou pèp la, pa met nan tèt nou ke se de lajan l t ap pale. Pa met nan tèt nou se de richès peyi a l ap pale pou l di ke l pral distribye richès peyi a. Menm moun bò kote l yo pa t konprann. Menm konseye, moun nan ekip li pa t konprann sa. Lè Jovenel Moïse te di ti rès la se pou pèp la, Moun sa vle di, ti rès revolisyon an, se pèp la ki pou fè l. Woy! Isi! Maten Deba! Vous écoutez Matin Débat. Enben bon. Madanm, mesye. E de fèt, gon lòt bagay ankò pou konprann. Èske nou konprann, madanm, mesye? Li te di p ap janm genyen afè bagay tranzisyon an, nou fini a sa. E li te klè sou sa. Li te klè sou sa. Li te klè sou sa. E li te di, nou fini a kesyon tranzisyon sa. Kisa w konnen y ap pale la? Suivez mon regard! Louko Désir! Ou bliye sa w te di dènyèman la? Triumvirat. Triumvirat? Madanm, mesye, lè Jovenel Moïse t ap pale de ti rès la pou pèp la, li pa t gen rapò a lajan, a kesyon richès peyi ke l pral pataje avèk ti pèp la. Non. Li t ap pale de revolisyon ke l kòmanse anndan Leta a pou koupe kontra pou de nèg. Epi rès revolisyon an, se pèp la ki gen pou fè revolisyon sa a. Ap rapousuiv. Enben, èske nou konprann ke jodi a, revolisyon n ap pale de li a la a, kèlkeswa jan w vire l la, nou pral pran revolisyon, wi. Wi. Madam, mesye, on l'a toujours dit à l'émission Matin Débat. E m espere ke fanm avèk gason k ap fè politik nan peyi a, les hommes de ce secteur privé, la bourgeoisie, nèg ki gen komès pratikman nan peyi a, fò nou prepare nou. Nèg ki gen bank nan peyi a, fanm avèk gason ki gen bank nan peyi a, prepare n. Paske madam, mesye, wè revolisyon sa a, sa Jovenel Moïse t ap pale de li a, e se menm pawòl sa a Babekyou genyen. E diskou Babekyou a te bokou plis aksantye sou kesyon siwo-libanè, pèp la te la tout. Danje. Madam, mesye, enben se revolisyon sa a ki pral fèt nan peyi a si, mwen di si, nou pa ase entelijan pou nou evite l. E pou nou evite l, fòk nou dakò jodi a, nou fèmen cycle de vengeance lan. Kesyon divizyon, diskou de haine nan fò nou kanpe avè l kounya a, ki pa fasil. Non, kounye a, li poko ap kanpe. Ki pa fasil, madanm mesye. Non, li poko ap kanpe. Donk, madanm mesye, pa gen wout pa bwa. Non, paske gen yon netwayaj k ap fèt. Ah, revolisyon. Non, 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 li poko ap kanpe. Li poko ap kanpe. Vwala, li poko ap kanpe. Vwala. Alò, nou di ke sa Louko di an, se sa. Ok. Paske vrè vwayaj Tiki an, vrè deal e prezidan Jovenel avèk prezidan Tiki an, se te kesyon gaz, kouran. Gaz, kouran epi siman. Siman pa t efektif. Wi, wi, wi. Men vrè bagay la se gaz. Gaz, kouran. Wi. Donk, li poko ap kanpe Louko paske gen twòp divèsyon, gen twòp tolalito k ap fèt la. Wè, gen twòp zoranj mi k ap antre nan zoranj vèt. Vèt, trè byen, trè byen. Paske sa k pral fèt la, sa k pral fèt la, sa k vèt sèlman, e pa k mi. Reyabilitasyon an, oubyen m pa konnen yon rekonstriksyon peyi Dayiti an. Paske si nou, alò, nou konn ap poze kesyon, kòman nou fè la toujou? Kòman nou fè egziste toujou? Ki rezistans ase peyi a gen ki fè nou egziste toujou? Pè Maten, sa fè m di. Se fòs tè a, wi. Fòs tè a. Se fòs tè a. Pè Maten, sa fè m di maten an. Lè w pran Ayisyen jodi a mete l kanpe devan yon lòt sitwayen dan lòt nasyon. Ah non. Ayisyen vo plis. Paske Ayisyen pase twòp mizè, Ayisyen fè twòp rezistans, madanm, mesye. Alò, grenn pwoblèm nou genyen, Ayisyen jodi a, pa Ayisyen yè. Yè la, wè. Ayisyen jodi a, pa poze tèt yo kesyon, poukisa m se Ayisyen? Poukisa m se Ayisyen? Trè byen. Wè, Louko, pou soti kòm pèp. Fò konn ki moun ou ye. Fò nou konn kiyès ou ye, monchè. Trè byen. Konnen, nou pa chwazi pou nou fèt an Ayiti, nou menm. Se pa chwa pa nou. Se pa chwa pa nou. Petèt si w t ap chwazi, w t ap chwazi yon lòt kote. E si w fèt an Ayiti, gon rezon ki fè se an Ayiti ou fèt. Vwala. Anbasadè a. Donk, sa vle di, madam, mesye, nèg ki gen labank isi, nèg bank yo, nèg ki gen bank isi, nèg ki nan afè bank isi yo, fò n fè trè atansyon. Wi. Ou wè lotrejou, Mwen menm mwen se Bertha jan tout moun konnen Jovenelis wouj ki di Jovenelis wouj Martine wouj jodi a la Lotrejou nèg yo kidnape yon direktè bank nan peyi a. Yo fè masisi avè l. Martine pran de menm chen li pati. M ap di nou, kenbe fraz sa a, en laprès, Martine Moïse is coming back. Maten Deba. Sa ta vle di nou pi wouye, nou pi koupe. Nou p ap fè bak devan anyen. Nou menm nou se mouvman Jovenelisme d'Haïti. Le mouvement Jovenelisme d'Haïti ki gen fanmi, zanmi, patizan, senpatizan, òganizasyon, dyaspora, tout ki fè pati l. Nou pa sou fè bak. E pa mèt bank. Se yon nèg klas mwayèn. Nèg klas mwayèn. Nèg klas mwayèn. Nou vin sipòte Martine. Sipòte Martine egal jistis pou prezidan Jovenel Moïse. Tèlman gen fristrasyon. Depi w di nèg la se bank. Mwen menm m ba yon nèg bank la defi. Se pa sa nou vin regle jodi a non. Pou l kite yon nèg mete men sou li la pou kidnape l, pou se pa milyon dola l bay. Non, enben, Martine se yon sitwayèn. Li ka patisipe si l vle. Isi, Maten Deba. Esaü César ap di w, Esaü César ap di w, nèg kidnapè sa yo, yo p ap kidnape okenn nèg bank. Ki te kòmanse travay nan zafè pwodiksyon nasyonal. Tout jounalis ka di nou wè Martine nan tout mòn ap plante, plante, ap ankouraje kredi, eksetera. Sa l genyen. Depi l vle al nan eleksyon, Martine pi rèd. E premyè dam nan, se m kapab di se Se pou yo, se pou yo ap travay. Vous avez bien déduit. Se pou yo ap travay. Se li mye plase pou l vin di kisa l te wè, kisa l te tande, kòman sa te pase, paske se li ki te la. E se li tou ki pou vin di popilasyon, ki pou vin di peyi a, ki pou vin di lemond kòman prezidan te mouri, kijan bagay la te ye. Se tou nòmal pou lajistis rele l, pou l vin di kisa, kòman sa te pase. E premye kote yo pral atake, yo pral atake nèg bank yo. Premye kote, premye kote yo pral atake, yo pral atake nèg bank yo, nèg mezon transfè yo. Madanm, mesye. Nou kwè nan otorite peyi nou, nou konnen kanmenm, menm lè bagay yo Nou toujou wè pi lwen. La vous parlez de révolution. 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 Pa gen anyen yo ka anpeche k rive. Y ap bay zam. Y ap bay tout. Bon, mwen tire sa pou mwen. Dènye bagay ki pou te rive. L ap rive kanmenm. Zam pou y al tiye Jovenel. Se te lasasina di tchak tchak li. Don Kato di tchak tchak li. Yo tout, yo, jisteman, yo pa fè, li te di non, li p ap fè vyolans. Nou menm nou pa kwè, nou se pitit Jovenel Moïse, pitit Martine Moïse, nou pa kwè nan vyolans. Men kanta jistis la, bouch an nou fèmen jiskaske nou pa konnen. E ke pa nenpòt ki mwayen, kit Ariel, kit lòt, se sa k motive nou pou nou mache dèyè Martine. Nou tande Martine deklare li kandida. Bon, n ap mache dèyè l pou ke nou gen prezidan, nou gen senatè, nou gen depite, nou gen majistra, nou gen avèk tout. Lè w nan sektè prive dèzafè, IMD ba w enfòmasyon an, l ap finanse kidnapin, l ap finanse nèg ki gen zam, l ap pote zam bay nèg la, l ap fè yon seri de bagay. Epi ou defèt, ou pa janm tande. Konbyen fwa w tande yo kidnape yon nèg ki gen lajan, ki gen lajan, ki gen bon lajan? Konbyen fwa? M tèlman, m tèlman bezwen yon moun di m konbyen fwa yo kidnape yon moun, yon miltimilyonè anndan peyi a. Sinon ke mesye Brandt yo, yo te gen pwoblèm antre yo, youn kidnape lòt. Di m sa, apre sa, Reginald Delva, Reginald Delva demoute sitiyasyon an, li arete Brandt, e de fèt, gade byen pou nou wè, yo fè Reginald Delva pase kòm pi vye moun ki pi pandan ke se li menm ki demoute kidnaping nan. Madam, mesye, prepare n donk a revolisyon. Paske nou toujou di l nan Maten Deba, lòbèy la gen pou l pete kanmenm. Wè revolisyon sa m ap pale nou de li la, se swa ap li antre lè lin, konprann ke Jovenel Moïse t ap prepare revolisyon. Tout revolisyon, objektif tout revolisyon se chanje. Chanje sistèm nan. Se chanbardman. Jovenel Moïse, son lòt vi. Jovenel Moïse t ap prepare revolisyon an. Lè l te di tresayi pou pèp la, e pa t on afè de lajan. Se revolisyon l kòmanse fè, refòm yo. Epi rès la se pèp la k pral fè l. E sa l te vle di. Jean Bertrand Aristide t ap prepare yon sòt de revolisyon tou. Yo kase l. E ki peyi ki kase l? Lafrans! Lafrans, mon frè! Donk prepare n. Prepare n. Wè sektè bankè la, mwen Kale je. Wè, m ensiste sou nou anpil, le secteur bancaire. Alò, n ap pouse. Wè, m ensiste sou nou anpil. Deba jodi a pouse m ap reflechi. Si nou konn sa k ap pale de nou nan mitan popilasyon sa a, kòm nou p ap janm pèdi. Paske si pèp la anvayi li, yo gen asirans. Li anvayi yon bank, li pi bon pou nou paske nou gen asirans. Gen asirans. Antouka, kòm se sa l ap ye de tout lè fason, enben prepare n pou n gen pi bon asirans yo. Paske pèp la ap anvayi nou kanmenm nenpòt ki lè.